Laprès an jeneral, e nan fason ke popilasyon an li menm li te konprann teknisyen ke Leta voye pou kapab asiste nou nan travay lan, e malantandi yo se pa sa yo ye, tankou nan fason ke moun yo entèprete bagay yo nan lari a. Donk, nou menm ki la antanke enjenyè ki sou espas lan, nan travay ke nou menm nou ap reyalize yo, teknisyen ke Leta voye yo, yo pral vini pou enplemante ansanm avèk nou, pou asiste ansanm avèk nou. Men se pa paske Leta ayisyen ap vin pran travay ke nou menm nou genyen pou ke nou menm nou fè a. Donk, se teknisyen avèk teknisyen ki pral fonksyone. Sa vle di, menm akèy ke nou menm nou akòde avèk staff teknik ki sou teren an, nou swete ke nou bay menm ekip sa ki rejwenn nou la, ba yo menm akèy lan. Paske travay lan se pou peyi a ke l ye, li pa pou pèsòn moun. Se vre ke Leta pa t janm prezan depi 200 zan, e plis pase 200 zan, travay sa yo te sipoze ap reyalize toupatou ann Ayiti. Men jounen jodi a, avèk fòs kouraj moun peyizan Plèn Maribawo ki te kòmanse, e nou menm antanke teknisyen, nou te jije l nesesè pou ke nou menm nou pote kontribisyon pa nou avèk travay k ap fèt lan, paske yo pa t ap reyalize yon travay teknik. E lè nou vini antanke teknisyen, nou vin fè yon bagay teknik ki pral kote ke lemond antye ap viv sa k ap fèt la e gen yon fason pou ke l reprezante. Sa p ap ka rive posib si toutfwa Leta pa bay touch pa l ladan l. E jounen jodi an, Leta vini pou ke li menm li bay dènye touch yo, e fòk ke nou menm nou aksepte. Men se pa pran yo vin pran travay. Se pa kanpe yo vin kanpe kanal. E si toutfwa yo ta vini pou kanpe kanal, nou menm n ap la e n ap toujou fè l menm jan, tankou nou reyini laprès pou n di, a, jan n te panse bagay yo, se pa konsa yo ye. E se pa sa ditou. N ap avanse ansanm avèk teknisyen Leta yo pou pèmèt aske nou ale pi byen e pi rapid. M swete ke nou menm nou ede tout moun nan popilasyon an pou konprann travay la kòman l ye, pou konprann ke teknisyen yo se akonpanye yo vin akonpanye nou, men se pa pran yo vin pran kanal lan pou ke yo menm yo kanpe l jan ke moun yo ta ka konprann. An nou fè yon sèl paske nou se Ayisyen. Dabò se yon sinyal pozitif n ap voye e bay lemond antye pou n pwouve ke nou se pèp sivilize. Nou se pèp lè nou met tèt ansanm nou ka reyalize de grann choz. An nou kontinye. Poukisa? Paske si toutfwa gen yon teknisyen ki viktim, monchè n ap bay advèsè an espas pou ke yo kontinye kritike nou, yo pral di n ap goumen yonn ak lòt. An nou pwouve se moun sivilize nou ye. Dabò, se Ayisyen, se pa etranje ki la. Se pa, se nou tout se Ayisyen. An nou kolabore, an n fè yon sèl ansanm avèk teknisyen ke Leta voye pou jwenn staff teknik la. Mèsi. Yo te di nou p ap ka fè yon semèn ini wi. Nou prèske sou 3 mwa. An n kontinye nan solidarite. Pase devan, pase devan, pase devan. Trè byen. Nou se Premye Sochèl, se kòdonatè LAZEC ba Maribawo. Nou se espas patisipatif de la popilasyon Feyot ye. Petèt depi n pale, fò n di se moun Feyot k pale paske fè n konfyans anpil. Nou sou 4 manda LAZEC. Petèt jodi a nou se inisyatè kanal Masak. Paske lè nou t ap pran inisyativ la depi 2013, petèt se moun Feyot ki te pran inisyativ lan. E moun sa ou wè k kanpe la, se de moun ki sansib, sansib anpil pou kanal Masak. Petèt san kanal Masak, petèt nou santi nou pa gen vi ankò. Se sa k fè nou te pran risk devan zam dominiken k ap kale zam sou nou la, nou te kanpe djanm, nou pa t pè mouri, nou te di tan n mouri grangou, pito n mouri mò zam dominiken yo. Petèt nou menm, nou gon fòs jodi a pou kanal sa a, pou nou di nou gen kanal sa a. San kanal la, santi nou pa santi n ap viv. Petèt mwen menm k ap pale la, mwen gentan gen 3 ekta de tè gentan plante dirin anba Maribawo. Se sou kont kanal sa a mwen fè l. Petèt nou gon ti dlo nan Dyasak ki ban nou ti dlo tou piti pou nou fè plantasyon an, men se avèk dlo Masak nou pral grandi l pou nou koupe diri. Jodi a mwen pa panse te gen yon moun ki ka gen plis sansiblite pou pase m, pase mwen menm gentan envesti nan tè a pou m rekòlte. E mwen remèsye tout popilasyon, m konnen sa n ap veye a. N ap veye anwo, n ap veye anba, m dakò avèk nou. Nou konnen nou sansib pou sa fèt. E san nou, sa pa te ka fèt vre. San popilasyon an, san BSAP, kanal pa t ap fèt. Petèt nou santi nou pa vle depanse fòs nou, nou bay kouraj nou, nou pèdi nwit nou, nou pa vle pou nou pa garanti. M dakò avèk nou, m santi nou gon bagay k ap mache nan venn nou paske nou se Ayisyen, nou sansib pou bagay k ap fèt pou Ayiti. Paske dyaspora yo k ap pèdi nwit, k ap pran risk, k ap voye kòb pou nou an, nou pa ta vle pou kòb yo pase an ven. Petèt nou konnen nan ki n ye. Men, avan tou nou chita avèk Leta pou vin la, nou balanse yo, nou balanse yo, paske depi 2013 yo te la, men kounye a nou balanse yo, nou balanse yo, nou balanse yo. Fè se wont, paske dyaspora ap bay, pòv ap bay, malere ap bay. Gon moun ki sòti jiska Pòtye ak yon foum dlo sou tèt li vin bay. Epi men Leta la pou l gade pou l wè l endiferan. Sa te ka pa wont, men Leta a vini. Li vini tout bon. Paske li wont. Li vini tout bon. E pa jwèt Leta vini. Leta vini tout bon. Paske Leta gentan verifye plèn Ba Maribawou avèk nou. Yo verifye plèn Ba Maribawou avèk nou. Yo vin pote teknik la la. Se pa teknik lan yo vin avè l la. Yo vin ak parèy teknik lan la, men yo pral akonpaye nou nan Ba Maribawou. Tande? Yo pral akonpaye nou pou fè pi gwo travay. Se yon ti kal travay ki la, wi. Travay nou wè la, se yon ti kal travay. Se Ba Maribawou ki gen manman penba travay la. Petèt yo vin pote apui teknik la la. Se pa la y ap pral kanpe travay vre, e pa la y ap kanpe travay. La, travay sa se travay popilasyon an, se travay teknisyen yo nou te deja genyen la, men yo vin ban nou ti kal akonpayman. Paske fò bagay la fèt teknik. Paske nou konnen dlo a se yon dlo entènasyonal, nou pa ka fè nenpòt ki jan. Ou konprann? Sa vle di nou bezwen Leta a menm pou l vin la. Men sèl sa nou di, moun Ba Maribawou, moun komin Ferye, p ap janm, janm, janm asèpte pou Leta ta di n ap kanpe la menm pou 2 oubyen 3 jou. La, pa gen moun k ap janm ka di sa. Men yo vin akonpaye nou pou nou travay. Se KPK, kanal sa p ap kanpe e li p ap janm kanpe. Pou l kanpe, fò nou tout ta mouri. Fò tout moun ki la ta mouri. Fò tout moun Ferye mouri pou l kanpe. Nou di ayibobo, ayibobo pou tout konpatriyòt ayisyen yo. Donk, nou t ap santi nou manke si n pa remèsye jounalis yo. Jounalis yo, si n pa remèsye popilasyon ayisyèn nan, si n pa remèsye moun nan dyaspora yo, ki depi pase 2, 3 mwa k ap sipòte nou pou reyalize konstriksyon kanal dè Masak la. Men tou, fòk nou deplore sa k pase maten an. Donk se yon trè movè siyal ki voye. Jodi a nou vle di popilasyon ayisyèn, ekip ki la a, nou panse ke nou se de moun ki angaje depi plis pase 10 an pou konstriksyon kanal Rivyè Masak la. Nou bay tout enèji nou, nou bay tout kouraj nou pou kanal sa a. Nou vin di nou, jodi a, nou pa genyen kanal ke n ap bay Leta ayisyen. Nou pa vin bay Leta ayisyen kanal. Nou vle tout moun konnen, kanal Rivyè Masak la, se yon kanal ke Leta te kòmanse. Se yon ouvraj deta ke l ye. Se yon kanal ki gen de lwa entènasyonal ki reji l. Se yon kanal ki gen de bagay diplomatik sou li. Nou menm antanke sitwayen, nou pran responsablite nou de konsè avèk dyaspora a pou kote Leta fè fayit, nou vin pran responsablite nou antanke sitwayen pa rapò bezwen, pa rapò nesesite nou nan plenn Maribawo pou n fè ke nou menm nou redwi depandans alimantè nou pa rapò a Repiblik Dominikèn, nou fè ke Ayiti kontinye pwodwi, nou deside pou n konstwi kanal sa a. Men jodi an, aprè plis pase 2 mwa depi nou inisye inisyativ mouvman sa a, Leta a pa janm vini. Leta a pa janm prezan. Ebyen, aprè 3 mwa sa a, yo vin rann yo kont fòk yon tèl inisyativ, fòk yo bay apò yo. E se si nou merite yo. E n ap di kominote a. Donk, si n ap gade ke sou chantye a la, nou gen yon bann materyèl ke nou nesesite. Nou nesesite yon bann materyèl e Leta gen yo la y ap gaspiye. Leta gen yo se nan kwen yo kanpe. Jodi a nou bezwen yo. Jodi a nou dwe egzije yo pou yo vini avèk yo pandan ke y ap ban nou apò teknik la pou yo vini avèk materyèl yo tou pou nou kontinye travay la paske travay la p ap kanpe. Nou vle di popilasyon an rete tèt frèt. Rete tèt frèt pandan nou vijilan, pandan tout 4 je nou ap kale gade sa k ap fèt la. Leta vini pou l ban nou apò teknik pou ranfòse ekip teknisyen nou gen sou kanal la pou fè ke travay la ale pi vit. Nou p ap aksepte okenn klou retire la. Olye de retire, nou pral ranfòse sa ki genyen la. Donk, se sa. Donk se sa n ap fè, e se la nou ye. Rete vijilan, tèt frèt, n ap mobilize pou fè ke kanal la fini, pou alawoze plenn Maribawo, pou atant ke nou menm ki la, moun ki nan dyaspora yo, yo menm antanke Ayisyen tou ki gen atant paske kanal la pral awoze plenn Maribawo pou fè ke manje fèt nan plenn nan, nou konble atant sa a nan solidarite, nan inite, jan n te kòmanse l la pou nou fini. Donk, rete tèt frèt, rete vijilan, Ayiti se pou nou, se pou nou tout, se nou tout ki pou sove l. Mèsi. Ann tande pawòl Leta kounya. A non Leta non, silvouplè. N ap pase imedyatèman direktè depatmantal agrikilti a. Sa se Leta. Se direktè depatmantal agrikilti a. Se zanmi nou, zanmi peyizan yo, se moun ki toujou dyaloge atravè kanal la ak peyizan yo sensèman e franj, san filtè. Bon, m ap salye nou tout. M ap salye komite kanal la, m ap salye tout enjenyè, tout teknisyen ki mobilize sou kanal la. M ap salye tout ekip sekirite ki sou sit lan, tout jounalis, tout plantè ki reyini, tout popilasyon an, e menm dyaspora kote li a, m ap salye l, e m ap salye tout moun alawonnbadè. Prezans nou jodi an sou sit lan, se pou ke nou vini akonpanye. Mo akonpanye a di defini tèt li. Sa vle di nou pa vin la pou ke nou kraze, nou vini pou nou ranfòse, pou ke nou akonpanye, pou ke travay la kapab fèt, e pou ke l kapab fèt selon volonte, selon mobilizasyon, anplè mobilizasyon ke nou te mennen an. Sa vle di se sa prezans nou la, se pa pou kraze, se pa pou retire moun sou chantye, se pa pou, se pa pou, se pou dlo a ka ale ba Maribawo ke nou la, e ke nou pral konstwi sistèm sa ansanm pou ke pwodiksyon agrikòl la kapab ogmante nan peyi a, pou plis moun ka manje, pou plis moun ka fè kòb mete nan pòch yo. Dakò, se sa lesansyèl de prezans nou. Mentnan, nou genyen teknisyen topografik yo ki pral mobilize demen avèk, ap akonpanye avèk teknisyen ki deja sou kanal yo. Se yon travay dansanm ki pral fèt pou ke nou ka korije sa ki pou mande korije, sa ki pou ranfòse pou ke nou ka avanse. Sa vle di pa gen anyen, sa ki la se fini l, fini l an bòn e di fòm. Dakò? Sa fè lontan nou di n ap akonpanye men n poko janm wè materyèl. Kote materyèl yo? Mentnan akonpanye a, si mwen menm mwen prezan jodi a avè nou, sa vle di sa se yon siy. Fizikman mwen la, e fizikman mwen un peu partout nan depatman an. Sa vle di sa yo se de sinyal fò pou ke nou pote akonpayman. Yon dènye reyinyon te genyen ansanm avèk Materyèl yo. Leta te di l bay 2 jou, nan 2 jou, ap gen materyèl. Materyèl nou te pwomèt yo kote yo. E jiska prezan, n ap chache materyèl yo, nou poko ka wè yo. Sa k koz? Nòmalman nou pa pral poze, paske se youn nan bagay la se chita konfyans antre nou e popilasyon an. Sa vle di nou menm antanke teknisyen nou pa la pou ke nou bay manti. Men Leta gen dwa bay manti. Leta gen dwa bay manti. Poukisa se ekip topografi a k vini avan, se pa materyèl yo k vini? Ranfòse. Èske nou konprann? Sa vle di, nan sans sa, se ke bagay la mande pou ke nou chita tèt frèt, pou ke nou fè l Poukisa se ekip topografi yo k vini, se pa materyèl yo k vini avan? Oubyen yo pa tou akonpanye a materyèl yo? Ekip topografik yo, paske depi w ap fè yon ouvraj, menm kay lakay ou w ap fè, fò w fè topografi pou w ka byen sezi anviwònman kote w pral fè. Men travay la te gentan kòmanse deja. Dirèk, dirèk, dirèk. Aprè konbyen tan nou ka espere materyèl sa yo? Nou an kominikasyon, pèmèt mwen di nou, nou pa eseye fè sa. Se sa, komite a, tout moun ki sot pale avan nou an di, an nou fè l an ayisyen. An nou fè l pou n pa bay advèsè a, m ta ka di avans sou nou. Se pwomès li te ye. Se pwomès, se pwomès. Reprezantan reponn nou silvouplè. Kilè materyèl yo yo menm y ap vini pou chantye travay la? Mesye, mesye, mande yo kilè materyèl yo ap vini. Nou gen yon pasrèl de kominikasyon ke nou etabli avèk komite a. N ap chita, n ap kontinye diskite e n ap pote apui nesesè. Dirèk, dirèk. Apre konbyen tan nou espere jwenn materyèl sa yo? Apre konbyen tan nou espere wè yo? Kilè materyèl yo ap vini? Nou te pwomèt yo deja, yo pa gen materyèl yo. Wi, li pral reponn. Ann ale, ann ale dirèk. Materyèl yo. Konbyen tan nou dwe tann ankò? Konbyen tan nou dwe tann materyèl yo? Men l pral reponn, l ap reponn. Mentnan, ban m di nou. Jan nou t ap di an, jan tout ta ka di planifikasyon yo ap fèt, se ke nou pran desizyon pou materyèl yo vini le pli rapidman posib. Kilè, kilè, kilè? Ban nou yon delè, ban nou yon delè, ban nou yon delè. Yon delè! Paske moun yo pa ka tann ankò, moun yo pa ka tann ankò. Èske materyèl yo an pàn dirèk? An pàn, yo an pàn? Si toutfwa materyèl yo pa vini an dat. Nou te pwomèt nou 2 jou deja, 2 jou a pase. Èske popilasyon an dwe kite mesye topografi yo kontinye travay oubyen enpeche yo travay nan kanal la? Kesyon poze men èske popilasyon an dwe kite mesye yo travay ou pa? Sa vle di nou menm n ap goumen pou ke materyèl yo, ekipman yo vini. Yo te sipoze vini avan. Mentnan gen de ti pwoblèm ki poze an sa ki a trè avèk sèvis ki pou fèt, kawotchou ki pou achte, tou sa. Sa vle di tout. Men se pa jou n ap vin avè nou te konnen n ap vin avè yo non. La, se pou pandan n ap pale avèk laprès lan pou nou tou pwofite pale avèk popilasyon an ke nou la, nou reprezante, n ap travay pou yo. Nou panse tout avanse n ap fè, jan l te kòmanse o depa lan, fòk nou avanse avèk popilasyon an. Men fòk nou avanse pou nou avanse ansanm, pou nou avanse byen, pou nou fè l jan nou t ap fè konbit, tout moun t ap pote solidarite yo, tout moun te montre yo te kwè nan Ayisyen, ke nou tout se menm Ayisyen, nou, kiyès nan nou la k pa sanble a lòt? Nou tout sanble ak lòt, nou tout pale menm lang. Alò, si n sanble, si n pale menm lang, si n se Ayisyen, si nou tout renmen peyi nou, fòk nou tout ka mete ansanm pou nou pale. Kanal lan, se solidarite l reprezante. Kanal la, se rasanble l rasanble tout Ayisyen. Alò, tout Ayisyen ki genyen volonte pou ede travay la avanse, pou nou avanse byen, epi nou fini byen, fòk nou fè li ansanm. Wi, genyen dè reprezantan de Leta ki prezan la, ki pral vin fè yon travay teknik. Y ap fè yon etid topografik. Reprezantan Leta sa yo, se Ayisyen yo ye. Lè n ap di Leta, Leta, li pa Leta yon lòt peyi. Wi, mwen toujou di nou, nou pa kwè nan yo. Yo menm yo pa te montre nou yo la pou nou. Yo te lage nou pou kont nou. Nou te pran desizyon, nou te kòmanse goumen antre nou. Nou tèlman mennen yon bon batay, yo estime fòk yo vini pou yo akonpanye nou. Paske se yon sèl peyi nou genyen, se yon sèl Ayiti nou genyen. E travay sa se solidarite tout Ayisyen ki mete nou la jounen jodi a. Nou pral pale avèk moun yo, nou pral tande yo, n ap konprann. Si nou pa konprann sa yo di an, si nou pa dakò sa yo di avèk nou, nou menm, nou p ap avanse avèk yo. Men jiskaprezan, Leta reprezante yo di ke yo ap vin akonpanye, yo ap vin ranfòse travay ki ap fèt la la. Nou menm, nou p ap remèt Leta travay. Nou genyen tout ekip enjenyè nou la, ki la avèk nou, ki te kòmanse travay lan, ki pral fini. Kanal li ta fè l depi 10 an. Bon, si yo vle vini kounye a, wi, n ap, se pou nou pran yo o mo, pou lè yo genyen pou yo diskite. pi lwen, pou yo pa di yo te vini nou pa t resevwa yo. Fò m di nou, fòk nou pi entèlijan. Se la pyèj lan ye menm. Si Leta vle bare nou, se la n ap ba yo opòtinite pou yo bare nou. Paske m te di nou sa deja, nou nan yon rivyè transfwontalyè. Nou nan yon rivyè entènasyonal. Se pa rivyè pa nou sèl li sèlman li ye. Malgre nou genyen dwa, menm jan ak vwazen an, byen ke yo pa rekonèt dwa nou, nou, la nou pran desizyon pou nou jwi dwa nou. Men fòk nou bat, lè nou gen rezon, nou fin gen tout rezon bò kote nou. Desizyon nou te pran avèk emosyon, fèk nou pèdi rezon nou. Li moman sa a, se vre nou tout te vini, nou te rasanble, ak tout foug nou, ak tout enèji nou pou nou avanse. Nou bezwen menm foug sa, nou bezwen menm enèji sa pou nou kontinye avanse. Men emosyon an, fòk nou fon jere emosyon an pou nou avanse. Nou pap, m ap di l ankò, kanal la pap kanpe. Nou pap remèt Leta travay. Nan sans sa a, m ap pase nou enjenyè, yonn nan enjenyè responsab sou chantye a ki pou pale avèk nou. E aprè sa, n ap genyen reprezantan, plizyè reprezantan peyizan yo, plantè plèn Maribawou ki pral pale avèk nou. Nou swete, antre Ayisyen ki pale menm lang, nou pran tan pou nou tande moun sa yo. Mèsi bokou pou atansyon nou.